John, avanse cha papa. On pwogram m t ale ladan. Ou plimen nan twalèt la? Nan twalèt la, w t ap ri m. Nan foul moun yo? Ban m di w, ou konnen nan lavi, pa gon bagay ou vle fè depi w deside pou li w ap fè l. Kenbe sa di nou. Tou mete l sou. Sa vle di kisa? Cheri. Ok. Ban m di w yon bagay. Ou te mèt pale. Si w konnen w pral mouri, ou lakay ou, kote w wè lakay ou a, e pa la w ap rete w mouri? Gen anpil chat wi. Ok. So, si m vle fè yon bagay, e nan moman an, jan pwogram sa te ye a, moun pa t ka pa plimen ladan l menm. John, e men di l vre. Lè fini tou, rad ki te sou mwen an, Eksplike m kòman, eksplike m kòman sa te ye. Eksplike m kòman sa te ye, cheri. Pa fè koken. Pa fè koken. Pa. Ban m ale Non, eksplike m paske, non, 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 talè poko ale. Paske m santi m pa fin twò konprann paske lè w di m pwogram nan la mwen m ap E imajine de yon chantè pwogram pale. mwen m ap m pa fin twò konprann. Men kòman sa Jan te mwen ye? bagay la ye la. Èske se yon pwogram? Manman pitit mare vant. Ok. Ou wè tankou pwogram car wash yo konn fè. Men kote lameri? Kote. M pa Oh, konnen. sa vle di ou al nan yon ti kwen, ou al nan yon ti kwen fè nwa. Kòman ti kwen fè nwa? On kote Sa vle di sou moun yo, sou moun, sa vle di sou moun yo plumen? On kote tout moun touteni, on ti kwen fè nwa. Kòman ti kwen fè nwa? On kote tout moun touteni, tout moun avèk mennaj yo, ou pa al avèk moun ki etranj, avèk mennaj ou. Cheri m ba w legen. M ba w legen. W al plumen sou moun yo. Tout moun yo plumen. Tout moun avèk mennaj yo. Tout moun ap fè womans avèk. Yes. Oh, kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Tout moun avèk mennaj yo paske son, ok, yo te fè tankou son fèt. Tout moun avèk mennaj yo, tout moun ap fè womans, tout bagay ka fèt nan menm moman an. So, gen yon kote moun pa fè bagay pitit. Kenbe poko kenbe w. Men kote lameri? Kote Sa m konnen sa premye se senplisite w ou pa di.